Yo, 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 n konn bagay yo, sa e Dior Zigèt Nwa, ou konprann? E m ap fè n konnen nenpòt kote n ye a, n sipoze branche Star 9. Ou Ayiti, branche Star 9. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, branche Star 9. Mwen menm kote m ye la nan Orlando a, m branche Star 9. On bagay konsa l ye. Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche sou Star 9. Period. Bon, bonjou, bonswa, sa pral depann de kote w ap gade show sa, emisyon sa, nou konnen ki se Star 9 Magazine nan lari an. Star 9 nan lari an, se yon ribrik depi kèk tan nou vini ansanm avèk li nan Star 9. Nou gen dwa vini nou al kouvri yon pwogram, konsa nou gen dwa gen yon envite tou nou vin pote l ba ou, pou nou konnen envite sa kiyès li ye, epi tou kisa l ap regle nan lari an bagay sa yo, ann di konsa se mizik l ap fè, ki pwojè l gen ki sòti. Men jodi an nou pa gen yon atis, nou gen yon jèn ki ansanm avèk nou, kote ke nou pral pale ansanm avèk li, nou pral poze l de seri de kesyon m panse k ap vrèman enpòtan paske depi moun nan gen potansyalite an, nou menm Star 9, nou mete limyè a sou li pou l sòti. Kòm ou ka wè sa e nan lari nou ye aswè a, m kapab di w li nan nenpòt 10 zè depi ke kòmsi lè kote n ap fè show la li 10 zè la ann Ayiti aktyèlman la. Jodi a envite nou gen ansanm avèk nou an, nou pral kite l prezante tèt li e li pral di tout bagay paske nou menm nou pa konn anyen. Se apati de sa li pral di nou jodi a nou pral konnen kiyès li ye, konprann, kiyès li pa ye, kisa l ap fè nan lavi l. Kòman w ye zanmi m e se kiyès ou ye, kòman w rele? Bonswa, sa depan de kilè w ap gade l la, bonjou tou. E mwen se Ifael Joseph Ezechias, mwen gen 22 zan e mwen se yon etidyan, donk m pale 4 lang epi m se yon ayisyen tou e m ap viv Dèlma. Ok, sa mwen menm m ta renmen konnen jodi an Eze, pandan ke ou sot ou fè yon brèf prezantasyon la, ou bay anpil anpil enfòmasyon. M ta renmen konnen e jounen jodi an la, kòm ou di m ou se yon etidyan bagay sa yo, se kisa w ap etidye? E aktyèlman la, m se yon etidyan, yon etidyan an Risi, donk m ap swiv kou an liy aktyèlman. E aktyèlman la, m ap aprann lang ris lan. E m gen pwojè aprann diplomasi oubyen medsin. E m se yon etidyan e m ap aprann lang ris lan, paske m gen pwojè al etidye Larisi. Epi m anvi aprann diplomasi. Ou anvi aprann diplomasi. Egal pou jiska mentnan ou poko janm stab sou anyen, ou poko di nou sa egzakteman swa se diplomasi oubyen medsin. Non, ou konnen sistèm ayisyen an ak sistèm lòt peyi yo pa menm. Donk lè w rive, lè w nan reyalite a, w ap wè sa k pi bon pou ou an, epi w ap fè yon pi bon chwa. Ok, kesyon sa m pral poze w la Eze, ou gen dwa reponn li, ou gen dwa pa reponn li tou, sa pral depan de ou menm. Èske etidye ou pral etidye an Risi an, èske se peye ou pral peye inivèsite an Risi kòmsi nan kote ke ou pral aprann nan, oubyen ke se kòmsi se yon bous detid ou jwenn? Kòman sa fèt? Non, e se yon lòt opòtinite li ye, li pa peye. Ok, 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 ok. Donk, se yon opòtinite ke m jwenn, donk m tou pwofite de li. Ok. Men ban m di w non, apa aprè kòmsi lan etid ou, ou konprann ou fin lekòl etid ou, men m konnen konsa anpil jèn yo toujou gen yon aktivite yo regle, swa yo pratike espò, yo gen yon lòt bagay ke yo fè bagay sa yo. Kisa w regle? Èske w pa pratike espò, ou pa fè anyen ankò? Pou mwen menm, m ka spò, donk epi tou m pratike foutbòl, m jwe boul anpil. Ok. Epi apre sa, m toujou ap eseye de mo treat. Donk m anvi yon gwo antreprenè tou. Ok. Donk se sa k fè m eseye treat tou. Ok, bon ban m di w, si ou di m sa ou jwe foutbòl bagay sa yo, ki plas ou jwe? Milieu terrain. Milieu terrain? Wi. Ki jwè prefere w? Messi. Messi. Men e prèske spò ou fè bagay sa yo, ou pa kòmsi la ou pa nan mizik, ou pa chante, ou pa rap, oubyen ou pa gen yon de seri de. Rap, rap, m konn chita lakay mwen, m anvi rap. Donk tout sa se yon anvi. Ok. Donk dèfwa tou mwen chita lakay mwen tou, m anvi DJ. Ok. Donk, men m jis wè sa yo kòmsi, il faut que kòmsi depi a la baz te gen yon liy ou te swiv. Ok. Donk ou te ka sa yo. Ok. Donk di moman ke kòmsi m pa t janm konn fè, kòmsi janm antre nan yon studio pou m eseye fè mizik, donk m tou pa met tèt mwen nan kad sa. Ok, si ou gen yon atis prefere, oubyen m pa konnen, rap ameriken, konpa, se kiyès li ye? Konsa w gen dwa pa genyen tou. Ok, e espesyalman mwen, mwen renmen rap. Donk, rapè prefere m se PIC. PIC? Wi, PIC. Poukisa e PIC rapè prefere w? Paske pou mwen, m twouve misye se nèg ki pi konn ekri depi nan istwa rap nan HMI la. Paske pa gon tèks misye de sijè a, li parèt HS kòmsi hors sujet. Ok, monchè, mwen menm, m ta renmen konnen ankò, e, paske ou konnen aktyèlman la, jèn yo, gen moun ki di yo dejwe, gen moun ki di yo devye, yo rele yo jan yo kapab. Tankou, mouvman aktyèlman la, gen anpil challenge k ap fèt, nou wè jan ti jèn yo, kòmsi gen de seri de bagay. Lontan lè w yon jèn, li te plis rete chita sou etid, li te plis chita sou lekòl, ou wè sa m vle di w lan, ou wè timoun nan li te sou sa vrèman. Men jounen jodi a m kapab di w jèn yo, nèg yo fimen anpil, yo bwè kleren anpil bagay sa yo, kòman w wè sa ou menm? Donk, kòman m wè sa? Nan sans ou di dejwe, menm moun, kòmsi, menm moun k ap di nou dejwe a, se sa yo ofri nou tou. Donk, se pa dejwe a pa vini konsa. Donk, gen de bagay tou m pa konsidere l kòmsi kòm dejwe. Paske chaje jèn ki gen potansyalite. Donk, se sa yo ofri yo. Ann pran egzanp, le kad kòmsi jenès aletranje yo aktyèlman la, se nouvèl jenerasyon sa yo. Yo ofri yo trade. Pwochèn jenerasyon se trade bitcoin, tout sa yo. Men nou menm w ap swiv ke jenerasyon nou an, yo plis ofri nou jwèt aza yo, aza yo. Lè w pran egzanp. Talè, talè, eskize, e sonje fil zide an, sa w ap pale an. Depi talè an w ap plede di trade, trade, trade. Bon, ann di pou tout moun k ap gade nou, entènot, ou konprann, tout moun sa yo ki gen pou gade show an nan nenpòt kote l ap pase an bagay sa yo, eksplike moun yo kisa ki trade la, paske yo itilize mo sa anpil. Trade, trade, m ap fè w byen pale. Trade, an anglè, se commerce. Se commerce. Donk, se yon ta de commerce en ligne. Yon ta de monnaie virtuelle. Lè m di monnaie virtuelle la, kòb la pa nan men w, men l sou yon kont, m ka di l ap brase. Donk, se tout sa yo. Donk, gen de trade an 2012 ki te vo 1 dola. Aktyèlman la, yo vo des millions de dollars, des milliards de dollars. Donk, imajine w ke an 2012, ou te envesti 100 dola. Donk, an 2020, 2021 la, ou ka gen plis ke 24 fwa la valè kòb ou. Ok, ok, ok. Sa vle di, depi jan w ap pale m nan la, ou wè ou se yon nèg ki vrèman branche biznis. Sa vle di, ann di, si gen yon moun, jounen jodi la, ki lage yon kòb nan men w, bagay sa yo, ann di, bon, si w gen yon aktivite ou t ap fè la, ou gen yon biznis ou ta renmen kanpe, konbyen kòb ou panse ki te ka demare w? Yon moun di w sa, bon, m ap ba w yon kòb Ezekyas, konbyen kòb pou m ta ba w pou w ta kòmanse yon biznis? Konbyen kòb pou l ta ba w? Mwen m kwè nan trade anpil. Donk trade la sòt de biznis li ye tou. Donk penenpòt moun nan te ban m 100 dola ameriken, m t ap envesti l nan trade. Aktyèlman la. Ok. Paske w panse e konsa w ka plis sòti tèt ou? Wi, m t ap sòti tèt mwen. Paske gon pakèt trade, gen pocket option, gen bitcoin, gen finans, gen Binance, tout sa yo. M gon bagay m ta renmen konnen. Depi kilè ou di m ou fini lekòl? M fini depi 2017. 2017? Ann di depi 2017 lan lè w fini la, ou poko janm eseye al pran yon kou oubyen antre nan inivèsite anyen? Wi, m t al pran kou, donk m etidye karelaj. Karelaj, kisa ankò? Teknik Windows. Ah ok, ok. Anben ou se yon nèg ki gen bagay nan men w la, ou se yon nèg k ap goumen pou sòti tèt ou anpil. Wi, m ap goumen pou sòti. Yeah man, m renmen sa. Bon ok, kounya la Ezekyas, lè sa, ann di nan nwit lan la nou jwenn ou n ap pale ansanm avèk ou, n ap fè ti entèvyou sa pou moun ka konnen w plis, ou wè sa m vle di w la? Men ann di si nou pa t ap fè entèvyou a la, mwen menm ansanm avèk ou, ki kote w t ap ye? Kisa w t ap regle nan lè sa? Bon, mwen menm m se yon moun ki renmen fè deba, m renmen pale a patnè m, m te ka jwenn m ap fè deba ak kèk patnè m, pale, e nou t ap eseye pale de tou e de ryen, tou sa yo. Epi m te ka jwenn mwen lakay mwen tou, m ap tande mizik oubyen fè devwa. Ok. Lè w di w ap fè deba, kòmsi ou ka pale de tout sijè nèt? Tout sijè. Se vre? Wi, tout sijè. Èske pa gen yon sijè w pi alèz? Sijè m pi alèz? Donk, se degre alèz la, se degre de savwa la. Donk, pe sa w konnen, se sa yo. Donk, chak jou mwen, mwen eseye enfòme. Donk, bon m ka di, m ka pale de politik aktyèlman la, paske se li kòmsi moun plis tande nan peyi an, kòmsi de jan politik la ye isit. Donk m ka eseye pale de politik la. Ou ka pale de politik, ou jèn wi Eze. Politik wi. Non, m jèn, men m viv tou. Ok, ban m di w, kòman w konprann politik peyi an aktyèlman la? Sitou gen yon gouvènman ki fèk monte la yè, ou konprann, yo fèk mete gouvènman sa deyò, gen yon pakèt nouvo minis, m kapab di w, nan ansyen minis ki te la yo, m kwè se 8 ki rete, aprè sa tout minis yo chanje. Kòman w konprann peyi a la nan jan bagay yo ap pase la? Jan bagay yo ap pase a la, tout sa yo, yo p ap abouti a anyen. Paske se yon revolisyon sistemik pou moun ta fè. Lè m di sistemik lan, se tout branch yo pou yo ta manyen. Nou fè dèzane ap chanje gouvènman, li pa janm bay anyen. Donk, se pa chanjman gouvènman ki pral bay, ki pral bay yon solisyon, ki pral pote yon solisyon. E lè m di w sistemik, li sipoze politik, sosyal, ekonomik. Paske tout branch sa yo, yo malad. Ok. Tout branch sa yo malad. Ok, Eze, ban m di w non. E pandan n ap pale la, nou pale anpil, ou di m konsa men ki spò w renmen, men mizik, tout bagay sa yo, men èske Eze pa gen yon vi santimantal? Èske Eze pa gen yon ti mennaj, yon fiyanse, m pa konnen? Wi, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Men kòman relasyon an ye? Pale ansanm avèk fanatik yo, fanatik Star 9 yo pou yo konnen. Relasyon an se yon relasyon a distans. Ok. Wi. Men nou eseye kenbe. Pandan ou di relasyon se yon relasyon a distans, gon bagay ki fèk pase nan tèt mwen. Gen plizyè mizik atis yo fè ki pale de relasyon long distans, sa pa vrèman mache, bagay sa yo. Gen anpil moun ki pale mal de li. Kòman ou konprann sa ou menm k ap viv yon relasyon a distans? Majorite, m ka di w, majorite nèg ki fè mizik sa yo tou. Donk, ou ka jwenn nan yon mizik, yo di w men sa yo te veki, yo te veki yon bèl lanmou. Nan yon lòt mizik, yo di w yo te veki yon move lanmou. Donk, e majorite ladan yo tou, dèfwa yo bay manti ladan yo, yo jis fè l pou clout, kòmsi, pou hit. Ok. Donk mwen m jis pa tande yo mwen. Donk m jis viv sa m ap viv lan. Peu importe li fè m mal, li fè m byen, m asime chwa m, m asime konsekans yo. Ok. Relasyon a distans sa, se yon moun ki te gentan depi Ayiti ou te ansanm avèk li, oubyen e pandan li lòt bò a epi nou kwaze ansanm avèk li? Non, lè m di relasyon a distans, moun nan isit tou, men depi kòmsi li an pwovens. Ah, ok. Donk se yon moun ke kòmsi ki te antre nan kapital la. Ok. So nou te kwaze, nou te kwaze tout sa. Ok. Men kisa ki fè koneksyon ansanm avèk nou, ki fè ke nou toujou rete, nou toujou pou jiska mentnan? Konbyen tan relasyon an genyen? Relasyon an sou 2 zan. Sou 2 zan? Ok, kisa, selon ou menm, kisa k anpeche ke relasyon sa, li toujou ap mache, li pa kraze? Sa k anpeche? Dèfwa, lè m gen tò, donk, m jis ka abese m, tou sa. Peu importe m pa gen tò tou, m jis ka abese m, donk, tou sa. Donk, m eseye konprann tout bagay. Se sa k fè sa. Donk, si moun nan kanpe tèt a tèt avè w, ou pa sipoze kanpe tèt a tèt. Ok. Donk, ou sipoze gen moun ki pou fè yon chwa diferan. Ok. Peu importe, sipoze ba yon opinyon diferan, pou sa te ka mache. Ah, ok, ok, ok. E se konsèy sa m ap pote ba tout relasyon. Donk, si w vle viv avè yon moun, evite di l de bagay ou pa vle, ou pa sipoze di l. Paske lè w eseye, lè w vle viv avè yon moun, donk ou gen pwojè a moun nan, gen de bagay ou evite di l. Ou evite di l, ou evite fè l tou. Ok, ok. Bon, ok, Eze, ban m di w non. Pandan se tan n ap pale a la, aktyèlman la, tankou jan m toujou di l, paske Star 9 lan, youn nan misyon nou se mete limyè sou kote ki pa gen limyè. Sa vle di, ann di gen dwa gen yon moun la ki gen anpil talan, yon atis ki gen anpil talan, men li bezwen yon moun ki pou sòti l, paske l gen dwa ap fè bèl mizik, ou konprann, kèlkeswa domèn nan, l gen dwa ap byen frape, men li pa jwenn de se de moun ki pou pwomot li. Ou wè sa m vle di w lan? E ann di ou menm ki se yon jèn nan la, si jounen jodi a, ou t ap ankouraje yon jèn parèy ou, tankou pou li antreprann yon bagay, swa yon biznis, nenpòt bagay, nan kisa w t ap kanalize l? Kisa w t ap di l kòm konsèy? Kòm konsèy biznis, sitou nan peyi sa. Donk, m t ap konseye l sal men l. Donk, nan sans m di sal men, jis pa konplekse. Paske majorite jèn ann Ayiti, yo konplekse akoz ke, kòman, se sa yo vann yo an. Donk, depi jèn nan kòmsi li ka met 5 nan dan l, li ka gon iPhone, donk, li vin tounen, li vin gon konplèks lakay li. Donk, sa ka rive ou ka gon kòb tonbe nan men w, ou jis al Taba le maten, tou sa yo. Ou jis brase l jan w ka brase l. Paske sa vi a mande. Donk, ap rive nan yon etap, si w byen envesti kòb ou an, w ap wè ke ou p ap nan bagay sa ankò. Ou ka kite yon lòt moun fè l pou ou, ou jis envesti ladan l, men ou menm ou pa ret ladan l, ou jis pran yon lòt etap. Monchè! Donk, tout se bagay la se envesti, envesti, envesti. Ezekyas, m kapab di w men, ou se yon jèn ki boure talan. Ou wè sa m vle di w lan bro? Ou gen anpil talan, m panse ke se tip de jèn tankou w pou de seri de lòt moun ankouraje. Ann di tout lòt nèg ki gen medya, ou konprann, ankouraje nèg sa yo, mete pwojektè an sou yo, paske yo gen anpil bagay yo anvi di. Ann di ou gen tout konesans sa, ou gen tout bagay sa ou ka pale, epi ou pa janm jwenn yon kote pou pale l. Ou wè sa m vle di w lan, lè konsa m panse ke li pa bon. Ou gen dwa wè jèn nan, ou pa ka ba l kòb, men ou gen posiblite pou fè l sòti tèt li, ou gen posiblite pou fè plis moun konnen l, pou fè l konnen l. Monchè, m vrèman kontan e se premyè fwa nou fè entèvyou, e premyè fwa ou pase nan Star 9, men e pa dènyè fwa, ou konprann? M vrèman kontan men te gen w nan show sa ki se Star 9 nan lari an. Sa vle di, m swete ke ou toujou kanpe ansanm avèk Star 9, kèlkeswa sa w ap regle a, toujou mete nou an kon, toujou ba nou enfòmasyon, di w, di men sa w ap regle, epi tou nou menm, n ap toujou ba nou, ba w sipò ke nou kapab la. Epi, m ap remèsye w tou, paske tout sa w fè, sa w fè a la, e pa tout kòmsi medya k ap fè l. Alèz. Paske gon ta de medya, donk, m ka di, yo rantre nan lojik tout kolonn ki bat la. Alèz. Donk, paske gen nèg kòmsi te ka mande m dè milyon pou sa la, pou sa. Peu importe ke se ou k mande l, se pa ou k mande l tou, men sa m di an. Monchè, tout sa w fè a, m kontan tou. Star 9 se pi gwo platfòm ki gen aktyèlman. E ban m tou pale ansanm avèk tout fanatik Star 9 yo k ap gade la. Nou konnen Star 9, gen plizyè kont. Star 9 gen plizyè kote ou ka abòne pou toujou kenbe kontak ansanm avèk Star 9. Se kisa li ye? YouTube lan se Star 9 Magazine. Instagram nan se Star 9 Magazine. Epi ou gen WhatsApp lan ki se, w ap mete plis 509 39 09 52 02. Se pi bon mwayen, pi fason ki pi klè a ou ka rete an kontak ansanm avèk Star 9. E pa bliye toujou like, kòmante pou rete an kontak ansanm avèk nou. Paske pa gen pi gwo platfòm ke nou menm. Toujou rete fikse sou nou paske nou gen pou pote pi bon nouvèl la pou ou. Ann di non Eze, ki dènye mo ou gen pou tout fanatik yo k ap gade w la? Ki dènye mo m gen? M ap kontinye di nou follow Star 9, tout sa yo, paske se youn nan pi bon medya. Pe enpòt nou poko wè l, men sa gen pou l rive. Paske tout sa yo se travay li ye. Epi tou, m ap pwofite salye manman m avèk mennaj mwen, ki se Bianca. Apre sa, m ap pwofite salye tout moun ki toujou swiv emisyon sa, swiv show sa. E se fanatik ki baz siksè a, nan sans medya, medyatizasyon. Se fanatik. Pe enpòt li se yon rapè, li se yon chantè, depi ou pa yon bon fan base, depi ou pa gen fan, ou pa anyen. Paske se fan yo ki siksè a. Se fan yo ki pou swiv ou, se fan yo ki pou al achte, se fan yo ki pou gade, se fan yo ki pou ba w views, se fan yo. Ebyen ok, big up, big up, e te Ezekias ki te ansanm avèk nou. Nou prale, n ap tounen yon lòt envite pou ou yon lòt fwa. See ya.